Aprè tout dilatwa monpè Odma met avèk nèg Goliath yo, nou konnen dezyèm jeneral baz, twazyèm jeneral baz pran mikwo laprès pou pale, ebyen sèt fwa si se anfas Odma, anfas baz Gran Grif la n ap pale de Ti Mepri nèg Jan Deni yo, ebyen Ti Mepri pale nan mikwo laprès jodi a, li di tout vire twon nou wè k ap fèt la la nan zafè dosye Odma, se nèg yo menm yo vin an feblès, yo pè. Pou Ti Mepri pa anvayi yo, Ti Mepri nan mikwo laprès t ap pale nan yon radyo nan kapital la, kote l fè konnen kanta pou Odma li menm, li ka tout kote wi, ebyen kounya la, l ap reponn kesyon devan papa Bondye. Se la ke l ye li menm. M pral fè w tande, nou p ap pran twòp pòl apre sa n a vin avèk lòt ti goute, lòt ti analiz, ebyen ann al tande Ti Mepri li menm k ap pale nan mikwo laprès, kote l ap fè konnen kanta pou Odma, li pa la, se dilatwa. Ann al tande. Ok, m pa konprann konbyen sekous nan lari a. Tout peyi bloke, tout zòn bloke. Nasyonal bloke. Ok, lè nou gen enfòmasyon ki di wè, nèg yo gen bloke. M di kote bloke. Bloke lari a. Paske nou te vle reponn avè soufrans ke moun ap soufri a. Ok, lè jodi a panse, mwen menm, pèp la di, yo pa avè nèg yo. Se a pèp la. Nou konnen yo gen zam nan men yo, gen bal. M pa vle pou nou ta ale. Sa vle di yo prè pou mouri. Pa so a yo. M di ok. Mwen menm nou gen kèk ti pò, m al veye ti pò sa yo, tout sa k ap travèse. E sa fè yon bann tèt sou rezo sosyo yo, tout sa yo pran yo, yo voye yo ale kote pou y al repoze. Pou yo sispann fè Latibonit mal. Ok, lè yo vle m konprann, nèg yo atake nèg yo. Polis ap tire sou polis. Enfòmasyon m gen, yo di polis yo mande bakòp. M di non, m pa ka, mwen m pa yon leta, m pa yon nèg, m pa yon nèg, m pa yon polisye pou nèg la mande m bakòp. Mwen panse si yo ta bezwen bakòp pa m, pou nèg yo ekile, pou yo ban m pase ale. M di ke si nèg pa di m sa, mwen m pa ka antre sou nèg yo. Fò m bay, si kondisyon lakay mwen kon kondisyon, m pa respekte l. Si m gen lapolis la, m pa sa. Pou lè m vwayaje, m gen respè pou lapolis. Menm si m ka achte yon zam Etazini, m lan machin mwen. Pa gen pwoblèm, men Ayiti, pa gen dwa sa. Men pa gen kondisyon di pou sa. Wi. Men Ayiti anba pou zam. Mwen menm, m pa bay pou m fas a polis yo. M pral di yo, m pral tire sou yon lòt pati. Menm si m te bon, menm si m pa t bon. Fò m jere sa yo. Men m pa antre nan kondisyon sa. E se pa gen okenn lapolis ki te rele m tou, ki te di m, misye, vini ban m yon bakòp. Se mwen k ap di m wi, vini nou ka vini. Non, mwen m pa t vini. 88.3. Lè yo fin di, Odma pran bal. Konfime. Ye Odma pran bal vre. Dezyèm, rele rele m ankò di, Odma mouri. M di mesye poukisa w di Odma mouri a? M di m pa reponn di Odma pa mouri. M konnen m te montre Savyen, m te di, m te ba li dat 15, m ap voye Savyen, m ap voye Savyen tout lang peyi. Lè m yo di, wi, Odma mouri vre. Lè m gen yon moun, timoun pa m, yo te yo pote telefòn nan men tout moun yo, pou moun yo pa di Odma mouri. Lè li di, men wi, Odma mouri. Sa w konnen, Luckson met pye sou mò a la, pou l fè tout moun ap pran telefòn kay nan men moun, pou yo arete yo Odma. M di ok, pa pwoblèm non. Lè sa m di yo, yo pral fouye yon tou la, menm kote gad sèl te bal nèg te bal, te bal nan je. Te met nan bwèt la. Se bon zanmi Odma, li pral antere menm kote a nèg la. M di menm si li mouri pa mouri, sa pap dekouraje m, le 15 m ap antre. E konsa tout sa fini. Odma avè Luckson ap pale, l ap mouri, bon mouri a. Bon mouri a. M konn Odma byen, m konn sa Odma kapab fè, e Odma abitye a Odma, paske Odma se yon nèg show off li ye. 88.3, modèl. Donk, e, donk, Mepri, tout popilasyon an nèt k ap koute w la, ou konfime Odma mouri l anba tè? Odma mouri. Ok. Mentnan. Mwen, m di w ap pran swen lè m pale, lè m di moun, moun di moun pa menm, li pa mouri vre. Men sa, li mouri, menm si pa menm li mouri. Bon mouri a. Ok. Donk zafè Odma se fini. Moun pa bezwen pale de sa ankò. Non, pale de Luckson, non twòp. Goliath. Ok, Nixon non twòp Goliath. Mentnan, daprè ou, poukisa Nixon antre nan bay manti, bay blòf, di misye al pran swen, paske yèswa misye fè yon entèvyou, misye di misye al pran swen, eksetera, e poukisa nèg yo ap fè dilatwa ap fè la, daprè ou? Sa w konnen, yo konnen m ka kou rantre sou yo. Yo panse Odma ki tèt baz la. Tout kontak yo se Odma ki konnen yo. Gen de bagay. Faites du bien à vos oreilles. Écoutez Modèle FM. Alo? Wi. Donk, nèg yo pè ke w pa rantre sou yo. Men w te gen pou rantre le 15. Ou pa t rantre ankò. M te rantre, bon, ou te wè sa k pase? Enben, pale avè nou non. M 4 nan men l. Lè sa ale nan peyi kote pou al reponn kesyon moun ki anba yo. Ret la, ret la, ret la. Nan Pòtoprens gon imaj k ap sikile depi maten la. Gon nèg la ki rele swa Widson ka wè M4 sou vant li. Ou konn imaj sa? M4 sa Pap Dodo. Sa M4 la genyen? Li nan baz Pap Dodo la. Ah ok, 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 ok. Enhen, enhen. Men sa. Pran zòn ke mwen deja, m gentan pran zòn sa, m gentan voye baz mwen al etabli ladann. Ki se rele Baye Leon. Sa k pase misye la? Misye a M4 li nan men li t ap flannen, kòman nou jwenn li la menm? Men sou yon moto l ap pase, li pa t konn si m pran zòn sa. M pran zòn nan, depi nan pati minwi. M pran zòn nan, paske zòn nan se la yo konn ap vòlè, tankou lè w pran Moje, Lachikòt, Preval, e la anplis yo vòlè vè sou nasyonal la. Mwen m bezwen al bloke yo, ki nan Kafou Pèy, Mowo Pèy, ap rele m, di nèg yo ap vin tire sou yo, m voye yon baz nèg mwen al pran an anndan, si yo pa sou dig larivyè pou m jwenn yo, si yo pa sou nasyonal la, sou wout pou yon tou pou m jwenn yo. M voye yon baz mwen la, m koumanse ap pran tout kote yo e pou m rive sou yo. Donk sa vle di ke la e Widson sa misye tou e misye pa nan batay ankò li menm. Donk M4 la poze. M4 sa pa nan touye moun ankò. M4 sa li pa la pou ni pou goumen anfas nèg yo. Lè li la pou mare mèt leta ayisyen. Li pa pou mwen, li pou leta ayisyen. Ok. Mentnan e ou pale m de Luckson, ou pale m de 2 lòt nèg ankò, ki non yo ankò? M gen Goliath, Dèdè, Luckson, avè tout nèg ki sot Pòtoprens, Pè yo ki avè yo tou. An gen nèg ki sot. Nèg la Machon yo tou ki avè yo tou. Gen anpil ki se Sen Michèl, gen anpil tou ki se Mibalè tou. Yo gen ki vle antre. E ke m ap tann, si tout ka antre yon sèl kote, maji, maji a tout nèt, pou nèg ba kòman kòmanse pran kou, bon kou a. Pou Ayiti kòmanse delivre anba gang. Asasen sa yo. Mepri pa yon gang, men pap janm gang. Menm nèg a yo, m ap siveye yo chak a la segonn m ap siveye yo. Paske yo tire m pa konn kote ale. M pa yon grenn bal, yon grenn bal tire m pa konn kòman l tire. Paske nèg pa m nan kowalisyon ke m ap dirije a, ke se mwen k ap dirije l, li nèg gen prensip. E Luckson pran yon pousib, se non sèlman l site nan tout entèvyou ke l bay jiska yè swa. E mwen k anba yo wi. Tout nèg la fè tout sa pou pa gen menm ki ka arete yo non pa E mwen ki vin pa. Wi men eske eske. Si pa mwen menm la se mwen ki fè sann wi. Eske gen espwa ke non nèg ou sot site la yo eske gen espwa ke bagay sa wap rezoud li? Patwon m nan, si e lè nèg yo te pi pwisan M kanpe anfas yo. Patwon nan, ou pa konn videyo yo? Lè map fè videyo map montre ni fè, ni kamyon yo vòlè, ni machin yo vòlè. M te montre tout machin kola yo vòlè. Lè nan baz yo m t antre, e pa nan wè videyo a. Ki de kounya kòmanse pran kou pou m dekouraje patwon m nan. Bon anpil konsa mawon la. Bon m di w non. Chak jou m pote zògèn nan. Met on verite, met on verite deyò la. Si w t ap bay popilasyon an, tout moun k ap koute w la, on gwo verite. Depi lè batay sa a kòmanse, depi lè lapolis vin antre a jiska aswè a, konben nèg nan baz Savyen an ki pa ta la ankò, ke w met lòd sou yo? Konben nèg, ki kantite yo ta ka ye konsa? Sa k nan men m, sa ki nan men m, tèt ki nan men m, nan tèt mwen ki nan men m, mwen gen 16 tèt ki nan men m. 16 tèt. 16 tèt wi. E pa fake yo ye, e pa fo yo ye. Nèg Savyen. 16. 16, 16, 16. 88.3. Ok. Mentnan. Sa 150 pa ladan, m pa konn kisa lapolis te tire. Sa lapolis te tire m pa konnen yo non. Sa e nèg baz mwen pase yo, pote yo a reponn kesyon si se Bondye, si se Satan. Ok. Men nou pa pran, apa M4 la, nèg sa yo nou pa pran yo de men de pye? Non, nèg sa yo m pa pran a zam, paske se nan kouri m te pran yo, m pa konn ki bò voye zam yo te. Ok. A n ap kouri, n ap kouri nan mouda yo. Dakò. M pral pèmèt ou reponn yon bagay la pou òganizasyon dwa moun yo ki kòmanse ap bay entèvyou isi. Genyen ki kòmanse di se de inosan k ap viktim. Se de moun ki pa t nan anyen k ap pase, k ap kouri viktim. M ta renmen se yon nèg tankou w, se Mepri, ki pote limyè sa a pou tout peyi an. Èske pami moun ki viktim yo gen de inosan ladan yo vre? Waw, wè li, sou te wè li paske se nan raje m ye, nèg mwen, nèg ki nan do m nan, vote fè nan banm. M konnen, lè m poze ou di emisyon t ap rele konsa a 8 è, m konsa 8 è t ap rele m. M t ap ba w, m te gen tout kesyon nan men m. Ah, ok, ok. M prezante w eskiz pou sa, paske se a 8 è m te di w vrèman. A 8 è m te di w vrèman. M pwofite pou m prezante w eskiz mwen. Monchè, m byen kontan w repete m sa. M eskize m piblikman devan tout moun, paske te gen chen mechan k rele m la a nan Kwadèmisyon, m te oblije pale a misye dabò, m eskize m byen pri. Sa w di a se vre. Wè. Ok. M te gen lis mwen, m te pwograme, m te ba w tout lis moun yo. Ki nèg yo ye, ki nan ki zòn yo te ye, ki kote yo soti, m t ap ba w tout nèt. Ah, n ap planifye pou n fè sa. Yo pale anvan. An, yo pale anvan. Anvan yo mouri, yo pale anvan. Epi tou, mwen gen pase ki nenpòt kenzèn moun ki libere, ki libere yo. Ke se fanm, se granmoun, se gason. Ok. Ak timoun. Mwen libere yo, ke lè yo di ap tiye m di no! E pa yon nèg ki t ap vòlè, menm si moun nan ta mete lajan vòlè se, men e pa li ki t al vòlè a. Mwen pa leta ayisyen. Pa jij pou m jije moun. Si m pa konn moun nan, se ke gen konbyen zam nan men l, li rache m li. Gen anpil ladan yo la, mwen menm ki sa m bay 500 dola, sa m bay 200, w al lakay yo, ke men yo di pa ka lakay yo. Malgre la, aswè a la menm, gen 2 ki sot sa vin jwenn mwen la. Ok. Di, men wi, si m rete la ap mouri, lè yo pran telefòn nan men yo, lè yo pran telefòn nan men yo, pa gen mèt nan zòn nan. Men, m pa lakay mwen sa byen. Mwen lakay gang nan. Ok. M pa la pou si m ap goumen kont, m ap goumen kont pou m sove yon popilasyon, m pa popilasyon a byen ankò. Dwa de lòm nan. M pa janm ba tout kidnap. M pa janm di anyen. Vyole moun, touye moun, fo jounalis. Wi. Yo pa janm di anyen. Toujou trennen sou radyo, m ap mande kot jounalis, kote dwa de lòm ki gen nan peyi Dayiti. Ah, yèswa m di sa wi. Ah, m pap ba w manti, yèswa m di sa wi. M pa t janm tande y ap pale, lè y ap vyole moun, touye moun. Se, mwen di yo pa ret Latibonit, kòman yo fè konnen te gen inosan ladan? Oubyen e sa m di la wi. Yo pa janm di anyen. Se pandan plantè, travayèz, travayè Latibonit soufri, ki te pote non fòs peyi Dayiti. Jounen jodi a, li pa menm on ka nan fòs la ankò. Sa a, m konnen li pale pou pèp, li pale pou sa k fè malere, malerèz yo, li pale pou moun k ap fè sa k pa bon. Moun k ap fè sa k pa bon an, si w te ka jwenn ou arete l, ou te ka jije l. Si w pa ka jwenn li gen zam, k ap tiye moun, chak jou moun ap mouri. Kon Odma mouri a, ou tande anpil bal anpil. Paske Odma nan voye malèt lajan nan kapital la. Ba nèg yo. Ni rezo dwa de lòm Latibonit yo pa janm di anyen, ni ministè fanm. Men yon granmoun 75 an, nèg yo vyole, plizyè nèg pale sou li. La, ka Odma, yo pa janm di anyen. Epi pou kounya pou nèg. Lè sa tande map pale. Alò bay mesaj, alò Mepri bay mesaj la nan Latibonit pou nou, bay li jan w wè map di an, gen dè òganizasyon dwa de lòm ki di se de inosan nap touye sa, m ta renmen w pale l pou nou, se sa kap pale nan Pòtoprens, m ta renmen w pran son bay mesaj la, epi pou pwochèn fwa map fè yon entèvyou avè w la, e avan 7 fevriye map fè yon entèvyou avè w, sere lis la pou bay lis la, pou bay non moun yo, epi pou bay enfòmasyon yo, sa ap ekstrèmeman enpòtan. Ok, gen anpil tou ki lapolis arete tou wi. Ok. Gen sa non pou nou nou lapolis wi. Paske nou pa bezwen demoute sou lapolis la. Lapolis la pi fò pase nou. Paske zam ki nan lapolis la legal. Pa m nan pa legal. Men si se pèp la pran nan menm, m pa ka fè anyen. Menm lapolis, lè pèp la aji, lapolis pa ka di anyen non. Wi, lapolis la dèyè li. Ki di mwen menm ki se pou sivil. Dwa de lòm. Dwa de lòm la soti nan mitan pèp la. Ou pa ka pi fò ke pèp la. Menm prezidan pa ka pi fò ke pèp la. Se pèp la aji. An bouch tout moun. Paske pèp la pi fò ke tout sa k ap fèt sou teritwa a. La vwa di, la vwa di Kris, se la vwa pèp. Alò gon Pèp pale e Kris ap pale. Gon moun ki ekri m la kounya ki di m pou an prive pase deyò sou wout devan Kafou Pèy ale tou dwat pou l al Lestè. Èske moun ka pase san pwoblèm? Alèz, alèz kòm lèz. Alèz kòm lèz. Pa lannuit non, lajounen, lajounen alèz men pa lannuit. Dele a, li sou kontwòl ekip Mepri a tou. Ah ok. 88.3. Men, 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 Mepri, kouman nouvo direktè depatmantal Latibonit lan, Jacques Adet, ki rapò yo fè avè n? Kòman rapò yo ye jou sa yo? Ki kontak yo fè a moun Jan Deni ki pa dakò avèk ekip pa w la, ki pa dakò kidnaping, ki dakò riske yo, ki dakò batay kont bandi nan Savyen? Kisa lapolis di avè n? Ki rapò? Èske yo rekonèt sa? Èske yo apresye sa? Èske gon pawòl yo di avè nou? Fantom nan, mwen di w, mwen bò kote pèp la. M pa bò okenn kote leta. Depi nèg la chèf, m pa gen pwoblèm avè l. Poukisa? Paske depi moun nan chèf, li bezwen pou Bondye. Jesyon ka mawon pou ou, pou grad, ou ka pèdi tèt wayòm. Pa konsa. Mande, menm lakay mwen gen moun ki pa konnen m wi. Lakay pa m gen moun ki pa konnen m. M pa konn chita okenn moun, e ou ka wè ti malerèz ki te mete telefòn mwen. Ou ka wè ou menm, nan kontak ou gen nan telefòn mwen. Depi nèg la ou pap travay pou nèg, pou yon grenn moun, gen nèg se pou yo ou bezwen pou travay. Moun pa travay pou grenn moun, m travay pou popilasyon. Mwen di w sa ankò, mwen travay pou popilasyon, m pa travay pou grenn moun. Mwen pa gen okenn lapawòl a okenn moun ki nan leta, nan tout nivo, depi nan kazèk rive jiska prezidan. M pa gen kondisyon a okenn moun, mwen, yo, m pa di yo pa zanmi m non, paske yo k ap dirije m. M respekte yo. Men, pi gwo moun mwen respekte a, se popilasyon an, pèp la. Yes sir. Si prezidan Jovenel Moïse rele w la, demen l mande rankontre avè w, w ap dakò? Jamè. Jamè. Poukisa? Sa p ap fèt. Paske, ban m di w vrèman, menm si se Macron m pa ka soti non. Pou m ale non. Depi m soti tout moun nèt ap pran mwen wi. Depi m soti la tout moun nèt ap pran valiz yo, kite peyi a. Zòn nan. Paske zòn nan remize sou do m. Ok. Men, men pri. Alò, menm manje, lè m fè diri m, se manje m fè bay pèp la wi. Ok, ok. M pa konn si w konn sa tou, e manje m fè pèp la bay chak jou. Gen moun m bay li, m fè bay 3 dola, gen moun m bay. Ok. Men kite m di w, kite m di w yon ti bagay. Paske w se yon nèg ki trè lojik, ban m di w yon bagay. Gen de bagay la. M pa konprann. Gen de bagay m wè se ou k ap fè yo la. Konstitisyon an, lajan leta, lajan peyi an, disponib pou premye minis, primati, lapolis bay sekirite. Nan zòn nan la, daprè sa m wè, depi plizyè lane se ou k ap batay e jiska aswè a pou mete sekirite anndan zòn nan. Se pa lapolis. Dezyèmman, gen gouvènman, prezidan, premye minis, afè sosyal ki ta la pou ankadre peyizan yo, akonpaye moun ki pa gen nan men yo a. Ou fèk sot di se ou k ap fè sosyal. De bagay sa yo, èske w konsyan se pa ou k te dwe ap fè yo? Men se ou m wè k ap fè yo, dayè w di yo piblikman. Kòman w konprann sa? M pa ka di m pa konsyan si m se yon sitwayen. Menm jan prezidan ap travay la tou, se sa k ap travay tou. Se sa k leve im Etazini. Etazini, se sa k leve imaj, se pa prezidan ki leve imaj li non, sèlman non. W ap wè gon gwoup moun ki pran tèt yo, ki di se Etazini, se moun ki fè peyi a, y ap lage imaj peyi a. Mwen menm, avan te gen maladi kolera ap pase la, m ap pote dlo kote pa gen dlo, m ap bay kach nen, m ap moun yo te ye. E afè m ap grate m fè l. Tout kote mwen ki gon fay, m prepare l e m pa mete kandida. Bay tout sa mwen ka fèt nan zòn mwen, ki se ka leve bote zòn mwen, m pran pou m fè l pou zòn mwen. Trè byen, trè byen. Gen mwayen, m ta fè l nan tout depatman peyi a. Paske mwen se. Avan nou remèsye ou e pou entèvyou sa a, e long entèvyou sa a, kisa w wè k rete ki pou ta fèt la a nan zòn nan, aprè tout sa k fin pase yo? Kisa k rete pou fèt? Kisa w wè k rete k pou ta fèt la a, aprè tout sa k fin pase nan zòn nan la? Gen anpil bagay pou fèt. Lè bagay sa yo fin kraze, fò moun yo ka travay alèz, tout moun ka respire alèz, sispann gen fatra nan zòn nan, moun ka rive pou travay, depi timoun pa al lekòl, depi timoun pa ka al lekòl, peyi sa pa ka mache. Depi pa gen sekirite, peyi a pa ka evolye. Depi si vye tounen se moun pran lari, aba, aba, peyi a p ap mache. Donk se yon moun ki pou pran peyi a pou tounen, sa se peyi pa l. Li se menm jan Fidel Castro. Se pou kou a li a de men. Menm nan li se pou kou a de men. Poukisa pa yon Ayisyen pou kou a de men pou di konsa m ap leve bonè peyi Dayiti. Se sa m ta mete sèlman. Dakò. Mèsi anpil Mepri pou entèvyou sa a e n ap gen pou n pale avè w pou pèmèt pou tout òganizasyon dwa de lòm yo k ap pale yo, pou tout lòt moun pou w founi plis enfòmasyon. Mèsi anpil, se t on plezi pou n te pale avè w sou Radyo Modèl FM. Mwen menm ki pou di w mèsi, sèl grenn bagay m ka di, Men se pa mwen pou n arete. E pa mwen pou n ap fè konsiyn. Mwen m se bò popilasyon an. Si n arete m, n ap fè yon bann moun, popilasyon an ap kite al avè m. Nou kite Savyen pou n ale. Nou kite kote gen baz gang yo, k ap fè videyo, k ap fè foto ak zam nan men yo. Yo pa Leta. Konbyen fwa nou konn wè imaj mwen ak zam nan men m? Konbyen fwa nou konn wè m ap kidnape yon moun? Konbyen fwa wi kidnape yon moun? Se pa nèg wi, frize yon moun. Jamè. Yo vini moun yo vle. Popilasyon an leve sou nou mesye. Retounen sou nou. Tout mèt zam yo. Ok mèsi. Mèsi Mepri. Vwala. Vwala. Antouka sa gen zòrèy pou tande, tande. Paske pwovèb la di, zòrèy pa janm twò long, twò di pou mèt li. Ebyen an menm jan tou, m ap di w sa, ebyen bon nouvèl, bon bagay sou Haiti Media One pa janm ka deranje tenpan w. Antouka ou tande tout sa ke Ti Mepri li menm ki anfas nèg Gran Grif yo li menm, tout sa ke l di. Gen youn nan pawòl Ti Mepri fè konnen ke anpil nèg nan Lanmò 100 jou yo la paske nou konnen baz 400 Mawozo, li menm li detwi nèt paske enstans konsène yo nan lapolis la, yo te rann nèg sa yo yon dezyèm vizit kote yo te vin mache avèk bakolodè, bouldozè, gwo kamyon baskil yo pou yo kapab ranmase tout debri yo, tout dekonb. Paske nèg sa yo menm yo te kraze zòn nan nèt ki te lage yon nèg tankou Lanmò 100 jou nan mawon, ebyen Lanmò 100 jou, selon tout enfòmasyon Ti Mepri lage la nan kalbas nou, ebyen Lanmò 100 jou, nèg sa yo 400 mawozo yo, yo pran wout Latibonit, yo pral ranfòse nèg Gran Grif yo. Pa bliye non, se sa, nèg Sen Michèl mete avèk nèg Mibalè, y ap fann wout la la pou y al pote ranfò yo bay nèg Gran Grif yo. Ti Mepri bò kote pa l, li menm li fè konnen li pa gang. Antouka, si w pa gang, ou gen zam ilegal nan men w, ou rekonèt ou gen zam ilegal nan men w, si w pa gang, epi w ta di m sa w ye, paske an Ayiti, nou konnen on a deux forces publiques, de bagay ki legal, ki se lapolis nasyonal mete avèk les forces armées d'Haïti. Se yo n konnen, men ou menm si w di w pa gang, antouka, nou pa konn ki sa w ye. Men efektivman, nou sot tande fason ke Ti Mepri li menm li pale nan mikwo laprès kote di efektivman pèp la te mande l pou li akonpanye l pou yo antre Savyen e yo te menm di ann akonpanye lapolis, li di non li pap akonpanye lapolis, kite lapolis fè travay li paske li menm li gen zam ilegal nan men l, li met kò l on kote paske nou konnen match la li menm ki ta pral jwe 14 janvye epi Ti Mepri te gen pou l antre le 15 paske nou konnen nan zafè foutbòl si te Barcelone k ap jwe avèk Real de Madrid nou t ap di s on klasiko, lè se Real de Madrid avèk Atletico Madrid nou rele sa dèbi madrilèn. Antouka sa l ta ye la menm nou konn èske sa s on dèbi atibonisyèn e kon se konsa n ap mete l Ti Mepri fas avèk nèg Gran Grif yo. Antouka, misye li menm li te fon kout pye tou nan demen. Nan demen, kidonk Ti Mepri te anndan baz Gran Grif kote l fè konnen li gen 16 tèt nèg Savyen. Bon bagay, bon lò a. 16 tèt nèg nan sak kote li nèg yo li menm li koupe tèt nèg yo, li pran tèt nèg yo, li kenbe tèt nèg yo. Pa raple ke m di w ke Odma li menm kote l antere a, li pa antere ak tèt. M pa konnen kòman nèg yo menm ki taktik sa nèg yo anplwaye depi yo fin touye yon moun, yo koupe tèt la. Fò m di w ke nèg sa yo tou, yo trè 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 mistik. Antouka, pa bliye tou ke menm jan m te toujou ap fon rale, m te toujou ap rale zòrèy moun k ap jere dosye dwa moun yo nan peyi Dayiti, kote anpil tole fèt. Pa bliye m di w gen anviwon 37 moun ki pèdi lavi yo, kote pèp Lyankou a menm yo fini avè yo. Ebyen, Ti Mepri bò kote pa l, li fè limyè sou dosye sa. Kote l fè konnen, li di li menm, nan 16 tèt gwo nèg gen nan men l yo la, gen anviwon 15 moun tou ke nan moman ke lapolis t ap mennen operasyon an, li te kenbe moun sa yo. Si w fè 15, ou miltipliye l, ou pa miltipliye menm, ou plis li pa 16, ebyen fè tarif la w ap wè konbyen l ba w, ebyen li di gen 16 tèt nèg Savyen ki nan men l, kidonk sa se bon lò a, bon bagay, bon nèg ki nan baz la, epi lòt 15 moun yo, yo ta pral jwenn liberasyon yo paske moun sa yo, yo estime yo pa nan anyen. Efektivman, Ti Mepri bò kote pa l, li fè konnen li pa nan kont, li pa nan kont avèk moun Savyen, men li nan kont prensipalman avèk baz Gran Grif. Elickson li menm nou konnen ki se monkonpè Odma, bon boul grenn Odma, li menm tou k ap fè dilatwa nan radyo kote l ap di Odma. E sitou jan m t ap fè analiz nan pawòl li yo, fason sikolojikman palan, fason l t ap pale avèk jounalis la, ebyen m te toujou di, èske pa gon ti dout arebò, paske jan n wè misye ap pale, jan misye ap di ke Odma pa isi, l ap pran swen lòt kote, l pa bezwen di kote l ap pran swen, ebyen m te toujou di, èske nèg sa yo menm, fason y ap pale, èske lang yo pa tranble, èske pawòl yo se pawòl levanjil, èske w ka di amèn? Antouka, Ti Mepri li menm li di, pa okipe dilatwa k ap fèt yo, pa okipe pawòl anpil k ap fèt yo, Odma pa la, li menm sètifye kote Odma mouri, e sa k fè nou pa jwenn videyo, nou pa jwenn yon moun, paske pa bliye m te gentan ba nou sou paj Haiti Media 1 nan kote m t ap fè n tande youn nan gang yo ki anndan baz Gran Grif kote l t ap sètifye reyèlman ke prezidan baz la mouri, prezidan l mouri, kidonk Odma n'est plus. Ebyen, Ti Mepri li menm li vin avèk gwo bout tonton dosye sa, li fè konnen Luckson, nou konnen Luckson se youn nan kriminèl Golyat nou twòp, Nèg sa yo pa manje anyen, anyen frèt. Depi bagay la frèt, etire nèg sa yo se bon gèp panyòl, bon gwo, gwo myèl Sendomeng yo. Se yo menm, nèg sa yo menm, yo manje. Kidonk nèg sa yo menm, yo bwè san kòm dlo. Luckson te ranmase tout telefòn nan men moun, antre anndan kay moun, pran tout bagay yo konnen ki ka pase apèl, tout mwayen de kominikasyon yo, li te pran tout nan men moun yo, e moun yo yo menm yo te santi yo vin trè vilnerab paske n konnen nèg sa yo gen men longè grif yo, lè yo met grif sou ou, m p ap ba w manti, se tankou yon malfini k poze sou yon ti poulèt. Antouka, dosye a pale e lòt enfòmasyon ke m ap ba w, Ti Mepri rekonèt reyèlman ke li menm li pa gang. Si l pa gang, antouka li menm li sètifye li gen zam ilegal nan men l e li fè konnen tou li pa nan anyen avèk Jacques Ader ki se li menm direktè depatmantal Latibonit lan. Li di l poko janm pale yon fwa avèk nèg yo rele Jacques Ader la paske nou konnen yo tou de, m te kapab di youn se lèt, youn se sitwon. Kidonk, paske m sot toutalè a la, il y a deux forces armées, i gen de fòs piblik nan peyi a ki se lapolis nasyonal e les forces armées d'Haïti. Ebyen, fòs ame sa yo, pandan m site non yo la, gen lè se, bon, ban m kite yo pou yo pa detounen paske nou wè nèg sa yo, y ap dòmi pandan se tan polis nasyonal nan zòn kote, zòn de non dwa sa yo, nou ta sipoze wè yon skòt debloke, debake nan wout sa yo la, nan antre sa yo, nan baz sa yo, kote yo egziste nan zòn de non dwa yo, pou yo kapab mete lòd nan dezòd. Antouka, Ti Mepri bò kote pa l, li t ap pale pou l fè konnen kanta pou l ta fè yon ti deplase pou l ta rive nan zòn Senmak la la, li efektivman difisil pou li. Poukisa? Fò ta di, èske n konn wè moun levanjil yo, yo toujou di w si Jezi oubyen Bondye li menm ta fè on segond ap dòmi, ebyen dyab la t ap anvayi yo. Ebyen se nan menm kontèks la tou, Ti Mepri fè konnen nan mikwo laprès kote l pa ka sòti, li pa ka fè wonn pòt, paske si l ta sòti, pèp Savyen an, pèp ki anndan ba Latibonit lan, ebyen yo menm, ou mèt tande, lè Ti Mepri tounen, se lanmò l ap jwenn, dyab la ap gentan pase pran yo. Antouka, Ti Mepri li menm li fè konnen se avèk pèp la l ap mache, li p ap mache avèk pèsòn moun e l pa bezwen pale avèk okenn enstans konsène nan peyi Dayiti, paske n konnen nèg sa yo gen pèdiyèm nan men yo, yo gen dezyèm rezidans, nèg sa yo gen madanm, lòt ti mennaj, lòt bò dlo, ebyen, Kanta pou itil pèp la, pou bay pèp la sa yo gen bezwen pou sa yo te vote yo a, ebyen yo pa fè l. Pa bliye, pase menm nan sa gen pou wè avèk fòmasyon, fò m ba nou l tou, paske n konnen nou nan yon sistèm la initè. Lè n pale de sistèm initè, paske se yon sèl gouvènman ki reprezante pèp la, ebyen yo menm, èske se pèp la efektivman nèg yo la pou sèvi oubyen se fanmi yo? Paske n wè depi nèg yo pran pouvwa yo vin nan yon gwo tèt nan peyi Dayiti, Kidonk yon tèt krapo, ebyen nèg yo menm, yo pran madanm yo, pitit yo, kouzen yo, ti mennaj yo, yo fè kite peyi a, epi yo menm y ap banboche, yo pran tout polis yo met nan do yo, epi kanta pou pèp la li menm, li lage de bwa balanse. Aprè tout dilatwa monpè Odma met avèk nèg Golyat yo, nou konnen dezyèm jeneral baz, twazyèm jeneral baz pran mikwo laprès pou pale, ebyen sèt fwa si se anfas Odma, anfas baz Gran Grif la n ap pale de Ti Mepri nèg Jan Deni yo, ebyen Ti Mepri pale nan mikwo laprès jodi a, li di tout vire twon nou wè k ap fèt la la nan zafè dosye Odma, se nèg yo menm yo vin an feblès, yo pè pou Ti Mepri pa anvayi yo. Ti Mepri nan mikwo laprès t ap pale nan yon radyo nan kapital la, kote l fè konnen kanta pou Odma li menm, li ka tout kote wi, ebyen kounya la l ap reponn kesyon devan papa Bondye. Se la ke l ye li menm. M pral fè w tande, nou p ap pran twòp pòl apre sa n a vin avèk lòt ti goute, lòt ti analiz. Ebyen, ann al tande Ti Mepri li menm k ap pale nan mikwo laprès, kote l ap fè konnen kanta pou Odma, li pa la, se dilatwa. Ann al tande. Ok, m pa konprann kouman sekous nan lari a. Tout peyi bloke, tout zòn bloke. Nasyonal bloke. Ok, lè nou gen enfòmasyon ki di wè, nèg yo gen pou antre. M di kote bloke. Bloke lari a. Paske nou te vin reponn avèk soufrans ke moun t ap soufri a. Ok, lè nou di ap antre, mwen menm, pèp la di, yo pa avè nèg yo. Se a pèp la. Nou konnen yo gen zam nan men yo, gen bal. M pa vle pou nou ta ale. Sa vle di yo prè pou mouri. Pa aso a yo. M di ok. Mwen menm nou gen kèk ti pò, m al veye ti pò sa yo, tout sa k ap travèse. E sa fè w wè yon bann tèt sou rezo sosyo yo, tout sa yo pran yo, yo voye yo ale kote pou y al repoze, pou yo sispann fè ti bout mal. Ok, lè yo vle m konprann, nèg yo atake nèg yo. Polis ap tire sou polis. Enfòmasyon m gen, yo di wè, polis yo mande makòp. Di non, M pa ka, mwen m pa yon leta, m pa yon nèg, m pa yon nèg, m pa yon polisye pou nèg ka mande m bakòp. Mwen panse, si nèg yo ta bezwen bakòp pa m, pou nèg yo ekile, pou yo ban m pase ale. M di ke si nèg pa di m sa, mwen m pa ka antre sou nèg yo. Fò m bay, si konstitisyon lakay mwen kon konstitisyon, m pa respekte l. Si m gen lapolis la, m pa sa. Pou lè m vwayaje, m gen respè pou lapolis. Menm si m ka achte yon zam Etazini, men l nan machin mwen. Pa gen pwoblèm, men Ayiti, pa gen dwa sa. Men pa gen konstitisyon li pou sa. Wi. Men Ayiti anba pou zam. Mwen menm, m pa bay pou m fas a polis yo. M pral di yo, m pral tire sou yon lòt pati. Menm si m te bon, menm si m pa t bon. Fò m jere sa yo. Men m pa antre nan koze sa. E te pa gen okenn lapolis ki te rele m tou, ki te di m, monchè, vini ban m yon bakòp. Se mwen k ap di men wi, vini nou ka vini. Non, mwen m pa vini. 88.3. Lè yo fin di, Odma mwen ba l. Konfime. Ye Odma mwen ba l vre. Dezyèm, rele rele m ankò di, Odma mouri. M di mesye poukisa ap di Odma mouri a? M di m pa reponn di Odma pa mouri. M konnen m te sa vyen, m te di, m te ba li dat 15, m ap voye sa vyen, m ap voye sa vyen tout lang peyi. Lè m yo di, wi, Odma mouri vre. Men m gen yon moun, timoun pa m, yo te yo pran telefòn nan men tout moun yo, pou moun yo pa di Odma mouri. Lè li di a, men wi, Odma mouri. Sa w konnen, Luckson met pye sou mò a la, pou l fè tout moun ap pran yon telefòn kal kay nan men moun, pou yo fè videyo Odma. M di ok, pa pwoblèm non. Lè sa vle di, yo pral fouye yon tou la, menm kote gad sèl te bal nèg te bal te bal nan je, te met nan bwèt la. Se bon zanmi Odma, li pral antere l menm kote a nèg la. M di menm si li mouri pa mouri, sa pap dekouraje m, le 15 m ap antre. E konsa tout sa fini. Odma, avè Luckson ap pale, lòt ap mouri. Bon mouri a. Bon mouri a. M konn Odma byen, m konn sa Odma kapab fè, e Odma m abitye a Odma, paske Odma se yon nèg show off li ye. 88.3, Modèl FM. Donk, e, donk, Mepri, tout popilasyon an nèt k ap koute w la, ou konfime Odma mouri l anba tè? Odma mouri. Ok. Mentnan. Mwen m di w ap pran swen lè m pale, lè m di moun di moun pa menm, li pa mouri vre. Men sa, li mouri, menm si pa menm li mouri. Bon mouri a. Ok. Donk zafè Odma se fini. Moun pa bezwen pale de sa ankò. Non, pale de Luckson, Notrop, Goliath. Ok, Nixon, Notrop, Goliath. Mentnan, daprè ou, poukisa Nixon antre nan bay manti, bay blòf, di misye al pran swen, paske yè swa misye fè yon entèvyou, misye di misye al pran swen, eksetera. E poukisa nèg yo ap fè dilatwa ap fè la, daprè ou? Sa w konnen, m ka kourante sou yo. Yo panse Odma ki tèt baz la. Tout kontak yo se Odma ki konnen yo. Gen de bagay. Faites du bien à vos oreilles. Écoutez Modèle FM. Alo? Wi. Donk, nèg yo pè ke w pa rantre sou yo. Men w te gen pou rantre le 15. Ou pa t rantre ankò. M te rantre, bon, ou te wè sa k pase? Enben, pale avè nou non. Pase M4 nan men l. Lè sa ale nan peyi kote pou l al reponn kesyon moun ki anba yo. Ret la, ret la, ret la. Nan Pòtoprens, gon imaj k ap sikile depi maten la. Gon nèg la ki rele swa Widson ka wè M4 sou vant li. Ou konn imaj sa? M4 sa ap dodo. Sa M4 la genyen? Li nan baz map dodo la. Ah ok, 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 ok. Enhen, enhen. Men sa. Mwen pran zòn ke mwen deja, m gentan pran zòn sa, m gentan voye baz mwen al etabli ladann. Ki se rele Baye Leon. Sak pase misye la? Misye a M4 li nan men li tap flannen, kòman nou jwenn li la menm? Men sou yon moto lap pase, li pa konn si m pran zòn sa. M pran zòn nan, depi nan pati minwi. M pran zòn nan, paske nan zòn la yo konn ap vòlè, tankou lè w pran Moje, Lachikòt, Preval, e la anplis yo vòlè vè sou nasyonal la. Mwen m bezwen al bloke yo, ki nan Kafou Pèy, Moro Pèy, ap rele m, di nèg yo ap vin tire sou yo, m voye yon baz nèg mwen. Al pran an anndan, si yo pa sou dig larivyè pou m jwenn yo, si yo pa sou stasyon la, sou wout pou m tou pou m jwenn yo. M voye an baz mwen la, m koumanse ap pran tout kote yo e pou m rive sou yo. Donk sa vle di ke la e Widson sa, misye tou e misye pa nan batay ankò li menm. Donk M4 la poze. M4 sa pa nan touye moun ankò. M4 sa, li pa la pou ni pou goumen anfas nèg yo. Lè li la pou mare mèt leta ayisyen. Li pa pou mwen, li pou leta ayisyen. Ok. Mentnan, e ou pale m de Luckson, ou pale m de 2 lòt nèg ankò, ki non yo ankò? M gen Goliath, Dèdè, Luckson, avè tout nèg ki sot Pòtoprens, Pè yo ki avè yo tou. An gen nèg ki sot. Nèg Lamòchan yo tou ki avè yo tou. Ah bon? Gen anpil ki se Sen Michel. Gen anpil tou ki se Mibalè tou. Yo gen ki vle antre. E ke m ap tann, si te ka antre yon sèl kote, maji, maji a tout nèt, pou next ba, kòman kòmanse pran kou, bon kou a. Pou Ayiti kòmanse delivre anba gang. Asasen sa yo. Mepri pa yon gang, men ou pap janm gang. Menm nèg a yo, m ap siveye yo. Chak a la segonn m ap siveye yo. Paske yo tire ou konn kote ale. M pa yon grenn bal, yon grenn bal tire pou konn kòman tire. Paske nèg pa m, nan kowalisyon ke m ap dirije a, ke se mwen k ap dirije l, li nèg gen prensip. E Luckson pran w pou sib, se non sèlman l site nan tout entèvyou ke l bay jiska yè swa. E mwen k anba yo wi. Tout nèg la fè tout sa pou gen menm si ka arete yo non pa E mwen k vin pa. Wi men èske èske. Se pa mwen menm la se mwen ki fè sann wi. Èske gen espwa ke non nèg ou sot site la yo èske gen espwa ke bagay sa wap rezoud li? Patwon m nan se lè nèg yo te pi pwisan m kanpe anfas yo. Patwon m nan ou pa konn videyo yo? Se pa fè videyo map montre ni fè. Ni kamyon yo vòlè, ni machin yo vòlè. M te moute tout machin kola yo vòlè. Nan baz yo m t antre, e pa nan wotè videyo a. Ki te kounya kòmanse pran kou pou m dekouraje madanm nan. Bon, anpil kontak mawon la. Bon m di w non. Chak jou m pote zògèn nan. Met on verite, met on verite deyò la. Si w t ap bay popilasyon an, tout moun k ap koute w la, on gwo verite. Depi lè batay sa kòmanse, depi lè lapolis vin antre a jiska aswè a. Konbyen nèg nan baz Savyen an ki pa ta la ankò ke w met lòd sou yo? Konbyen nèg, ki kantite yo ta ka ye konsa? Sa k nan men m, sa ki nan men m, tèt ki nan men m, nan tèt mwen ki nan men m, mwen gen 16 tèt ki nan men m. 16 tèt. 16 tèt wi. E pa fake yo ye, e pa fo yo ye. Nèg Savyen. 16. 16, 16, 16. 88.3 Ok. Maintenant. Sa te konn pa ladann, m pa konn kisa lapolis te tire. Sa lapolis te tire m pa konnen yo non. Sa se nèg baz mwen, pase yo, pote yo a reponn kesyon si se Bondye, si se Satan. Ok. Men nou pa pran, apa M4 la, nèg sa yo nou pa pran yo de men de pye? Non, nèg sa yo m pa pran a zam, paske se nan kouri m te pran yo, m pa konn ki bò voye zam yo te. Ok. Nap kouri, nap kouri nan mouda yo. Dakò. M pral pèmèt ou reponn yon bagay la pou òganizasyon dwa moun yo ki kòmanse ap bay entèvyou isi. Genyen ki kòmanse di se de inosan k ap viktim. Se de moun ki pa t nan anyen k ap pase, k ap kouri viktim. M ta renmen se yon nèg tankou w, se Mepri, ki pote limyè sa a pou tout peyi an. Èske pami moun ki viktim yo gen de inosan ladan yo vre? Waw, wè li, wè li paske se nan raje m ye, nèg mwen, nèg ki nan do m nan, pote fè nan banm. Se m konnen, se lè m koze ou di emisyon t ap rele konsa a 8 è konsa emisyon t ap rele m. M t ap ba w, m te gen tout kesyon nan men m. Ah ok ok. M prezante w ekskiz pou sa paske se a 8 è m te di w vrèman. A 8 è m te di w vrèman. M pwofite pou m prezante w ekskiz mwen. Monchè, m byen kontan w repete m sa. M ekskize m piblikman devan tout moun paske te gen chen mechan k rele m la a nan Kwadèmisyon, m te oblije pale a misye dabò. M ekskize m Mepri. Sa w di a se vre. Wè. M te gen lis mwen, m te pwograme, m te ba w tout lis moun yo. Ki nèg yo ye, ki nan ki zòn yo te ye, ki kote yo soti, m t ap ba w tout nèt. Ah, n ap planifye pou n fè sa. Yo pale anvan. An yo pale anvan. Yo mouri, yo pale anvan. Epi tou, mwen gen pase ki nenpòt kenzèn moun ki libere, ki libere yo. Ke se fanm, se granmoun, se gason. Ok. Ak timoun, mwen libere yo. Ke lè yo di ap tiye m di no! Se pa yon nèg ki t ap vòlè, menm si moun nan ta mete lajan vòlè se men e pa li ki t al vòlè a. Men pa leta ayisyen. Pa jij pou m jije moun. Si m nan pa konn moun nan, se ke li konn gen zam nan men l, li rache m li. Gen anpil ladan yo la, mwen menm ki fè sa m bay 500 dola, sa m bay 200 pou al lakay yo, ke men yo di pa ka lakay yo. Malgre la, aswè a la menm, gen 2 k sot sa vin jwenn mwen la. Ok. Di, men wi, si m rete la ap mouri, lè yo pran telefòn nan men yo, lè yo pran telefòn nan men yo, pa remèt nan zòn nan. Mwen menm, m pa lakay mwen sa byen. Mwen lakay gang nan. Ok. M pa la pou si m ap goumen kont, m ap goumen kont pou m sove yon popilasyon, m pa popilasyon a byen ankò. Dwa de lòm nan. M pa janm ba tout kidnap. M pa janm di anyen. Vyole moun, touye moun, touye jounalis, Wi. touye jounalis. Yo pa janm di anyen. Toujou rele sou radyo m ap mande kot jounalis, kote dwa de lòm ki nan peyi Dayiti. Ah yèswa m di sa wi. Ah m pap baw manti yèswa m di sa wi. M pat janm tande yap pale lè yap vyole moun, touye moun. Se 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 mwen mwen di yo pa ret latibonit kòman yo fè konnen te gen inosan ladan. Ou di e sa m di la wi. Yo pa janm di anyen. Se pandan blan fè travayèz, travayè latibonit soufri ki te ki te pote non fòs peyi Dayiti. Pou jounen an, li pa menm on ka nan fòs la ankò. Sa, m konnen li pale pou pèp, li pale pou sa fè malere, malerèz yo. Li pa la pou moun k ap fè sa k pa bon. Moun k ap fè sa k pa bon an, si w te ka jwenn ou arete l, ou te ka jije l. Si w pa ka jwenn li gen zam k ap tiye moun, chak jou moun ap mouri. Pou Odma mouri a, ou tande anpil bal anpil. Paske Odma n ap voye malèt lajan nan kapital la. Ba nèg yo. Ni rezo Latibonit yo pa janm di anyen, ni ministè fanm. Men yon granmoun 75 an, nèg yo vyole, plizyè nèg pale sou li. La, ka Odma, yo pa janm di anyen. Epi pou kounya pou nèg. Lè sa tande m ap pale. Alò, bay mesaj, alò, Mepri, bay mesaj la nan Latibonit pou nou, bay li jan w wè m ap di an. Gen dè òganizasyon dwa de lòm ki di se de inosan n ap touye. Sa, m ta renmen w pale l pou nou, se sa k ap pale nan Pòtoprens. M ta renmen w pran son, bay mesaj la, epi pou pwochèn fwa m ap fè yon entèvyou avè w la, e avan 7 fevriye m ap fè yon entèvyou avè w, sere lis la pou bay lis la, pou bay non moun yo, epi pou bay enfòmasyon yo, sa ap ekstrèmeman enpòtan. Ok, gen anpil tou ki lapolis arete tou wi. Ok. Gen sa nou pran tou, nou pran lapolis wi. Paske nou pa bezwen demoute sou lapolis la. Lapolis la pi fò pase nou. Paske zam ki nan men lapolis la legal. Pa m nan pa legal. Men si se pèp la pran nan men m, m pa ka fè anyen. Menm lapolis, lè pèp la aji, lapolis pa ka di anyen non. Wi, lapolis la dèyè li. Ki di mwen menm ki se pou sivil. Dwa de lòm. Dwa de lòm la soti nan mitan pèp la. Ou pa ka pi fò ke pèp la. Menm prezidan pa ka pi fò ke pèp la. Se pèp la aji. An bouch tout moun. Paske pèp la pi fò ke tout sa k ap fèt sou teritwa a. La vwa di, la vwa di Kris, se la vwa pèp. Alò gon pale e Kris ap pale. Gon moun ki ekri m la kounya ki di m pou an prive pase deyò sou wout devan Kafou Pè ale tou dwat pou l al Lestè. Èske moun ka pase san pwoblèm? Alèz, alèz kòm lèz. Alèz kòm lèz. Pa lannuit non, lajounen, lajounen alèz men pa lannuit. Dele a, li sou kontwòl ekip Mepri a tou. Ah ok. 88.3. Men, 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 Mepri, kouman nouvo direktè depatmantal Latibonit lan, Jacques Adet, ki rapò yo fè avè n? Kòman rapò yo ye jou sa yo? Ki kontak yo fè ak moun Jan Deni ki pa dakò avèk ekip pa w la, ki pa dakò kidnaping, ki dakò riske yo, ki dakò batay kont bandi nan Savyen? Kisa lapolis di avè n? Ki rapò? Èske yo rekonèt sa? Èske yo apresye sa? Èske gon pawòl yo di avè nou? Patwon m nan, mwen di w, mwen bò kote pèp la. M pa bò okenn kote leta. Depi m chèf, m pa gen pale avè l. Poukisa? Paske depi mwen nan chèf, li bezwen pou Bondye. Jesyon ka mawon pou ou, pou grad, ou ka mete tèt wè. Pa konsa. Mande, menm lakay mwen gen moun ki pa konnen m wi. Lakay pa m gen moun ki pa konnen m. M pa konn chita okenn moun, e ou ka wè ti malerèz ki te mete telefòn mwen. Ou ka wè ou menm, nan kontak ou gen nimero telefòn mwen. Depi nèg la ou pap travay pou nèg, pou yon grenn moun, gen nèg se pou yo ou bezwen pou travay. Mwen m pa travay pou yon grenn moun, m travay pou popilasyon. Mwen di sa ankò, mwen travay pou popilasyon, m pa travay pou yon grenn moun. Mwen pa gen okenn lapawòl a okenn moun ki nan leta, nan tout nivo, depi nan kazèk rive jiska prezidan. M pa gen kondisyon a okenn moun, mwen, yo, m pa di yo pa zanmi m non, paske yo k ap dirije m. M respekte yo. Men, pi gwo moun mwen respekte a, se popilasyon an, pèp la. Yes sir. Si prezidan Jovenel Moïse rele w la demen l mande rankontre avè w, w ap dakò? Jamè. Jamè. Poukisa? Sa p ap fèt. Paske, ban m di w non, menm Senmak m pa ka soti non. Pou m ale non. Depi m soti tout moun nèt ap pran mwen wi. Depi m soti tout moun nèt ap pran valiz yo, kite peyi a. Zòn nan. Paske zòn nan yo mete sou do m. Ok. Men, men pri. Alò, menm manje, lè m fè diri m, se manje m fè bay pèp la wi. Ok, ok. M pa konn si w konn sa tou, e manje m fè pèp la bay chak jou. Gen moun m bay li, m fè bay 3 dola, gen moun m bay. Ok. Men kite m di w, kite m di w yon ti bagay. Ou se yon nèg ki trè lojik, ban m di w yon bagay. Gen de bagay la. M pa konprann. Gen de bagay m wè se ou k ap fè yo la. Konstitisyon an, lajan leta, lajan peyi an, disponib pou premye minis, primati, lapolis bay sekirite. Nan zòn nan la, daprè sa m wè, depi plizyè lane se ou k ap batay e jiska aswè a pou mete sekirite anndan zòn nan. Se pa lapolis. Dezyèmman, gen gouvènman, prezidan, premye minis, afè sosyal ki ta la pou ankadre peyizan yo, Akonpaye moun ki pa gen nan men yo a? Ou fèk sot di se ou k ap fè sosyal. De bagay sa yo, èske w konsyan se pa ou k te dwe ap fè yo? Men se ou m wè k ap fè yo, dayè w di yo piblikman. Kòman w konprann sa? M pa ka di m pa konsyan. Si m se yon sitwayen, menm jan prezidan ap travay la tou, se sa k ap travay tou. Se sa k leve im Etazini. Etazini, se sa k leve imaj, se pa prezidan ki leve imaj li non, sèlman non. W ap wè gon gwoup moun ki pran nan tèt yo, ki di se Etazini, se moun ki fè peyi a bèl, y ap lage imaj peyi a. Mwen menm, avan te gen maladi kolera ap pase la, m ap pote dlo kote pa gen dlo, m ap bay kachnen, m ap moun yo te ye. E afè m ap grate m fè l. Tout kote mwen ki gon fay, m prepare l e m pa vle kandida. Paske tout sa mwen ka fèt nan zòn mwen, ki se ka leve bote zòn mwen, m prè pou m fè l pou zòn mwen. Trè byen, trè byen. Si gen mwayen, m t ap fè l nan tout depatman peyi a. Paske mwen se. Avan nou remèsye ou e pou entèvyou sa a, e long entèvyou sa a, kisa w wè k rete ki pou ta fèt la a nan zòn nan, aprè tout sa k fin pase yo? Kisa k rete pou fèt? Kisa w wè k rete k pou ta fèt la a, aprè tout sa k fin pase nan zòn nan la? Gen anpil bagay pou fèt. Lè bagay sa yo fin kraze, fò moun yo ka travay alèz, tout moun ka respire alèz, sispann gen fatra nan zòn nan, moun ka jwenn dlo pou travay, depi al lekòl, depi timoun pa ka al lekòl, peyi sa pa ka mache. Depi pa gen sekirite, peyi a pa ka evolye. Depi si yo tounen, se moun pran lari, aba, aba, peyi a pa ka mache. Donk, se yon moun ki pou pran peyi a pou tounen, sa se peyi pa l. Li menm jan Fidel Castro, se pou kouraj a de men. Menm nan li se pou kouraj a de men. Pou ki sa pa yon Ayisyen, pou kouraj a de men, pou di konsa, m ap leve bonè peyi Dayiti. Se sa m ta mete sèlman. Dakò. Mèsi anpil Mepri pou entèvyou sa a e n ap gen pou n pale avè w pou pèmèt pou tout òganizasyon dwa de lòm yo k ap pale yo, pou tout lòt moun, pou w founi plis enfòmasyon. Mèsi anpil, se t on plezi pou n te pale avè w sou Radyo Modèl FM. Mwen menm ki pou di w mèsi. Sèl grenn bagay m ka di, men se pa mwen pou nou arete. E pa mwen pou nan fè konsin. Mwen m se bò popilasyon an. Si n arete m, n ap fè yon bann moun, popilasyon an ap kite al avè m. Nou kite Savyen pou n ale. Nou kite kote gen baz gang yo, k ap fè videyo, k ap fè foto ak zam nan men yo. Yo pa Leta. Konbyen fwa nou konn wè imaj mwen ak zam nan men m? Konbyen fwa nou konn wè m ap kidnape yon moun? Konbyen fwa wi kidnape yon moun? Se pa nèg wi, frize yon moun. Jamè. Se vini moun yo vle. Bitasyon nan leve sou nou mesye. Retounen sou nou. Tout mèt zam yo. Ok mèsi. Mèsi Mepri. Vwala. Vwala. Antouka sa gen zòrèy pou tande, tande. Paske pwovèb la di, zòrèy pa janm twò long, twò di pou mèt li. Ebyen an menm jan tou, m ap di w sa, ebyen bon nouvèl, bon bagay sou Haiti Media One pa janm ka deranje tenpan w. Antouka ou tande tout sa ke Ti Mepri li menm ki anfas nèg Gran Grif yo li menm, tout sa ke l di. Gen youn nan pawòl Ti Mepri fè konnen ke anpil nèg nan lanmò 100 jou la paske nou konnen baz 400 mawozo li menm li detwi nèt paske enstans konsène yo nan lapolis la yo te rann nèg sa yo yon dezyèm vizit kote yo te vin mache avèk bakolodè, bouldozè, gwo kamyon baskil yo pou yo kapab ranmase tout debri yo, tout dekonb paske nèg sa yo menm yo te kraze zòn nan nèt ki te lage yon nèg tankou lanmò 100 jou nan mawon ebyen lanmò 100 jou selon tout enfòmasyon Ti Mepri lage la nan kalbas nou ebyen lanmò 100 jou nèg sa yo 400 mawozo yo yo pran wout latibonit yo pral ranfòse nèg gran grif yo pa bliye non se sa nèg sen michèl mete avèk nèg mibalè yap fann wout la la pou yal pote ranfò yo bay nèg gran grif yo. Ti Mepri bò kote pa l li menm li fè konnen li pa gang. Antouka si w pa gang ou gen zam ilegal nan men w, ou rekonèt ou gen zam ilegal nan men w, si w pa gang epi w ta di m sa w ye, paske an Ayiti nou konnen on a 2 fòs piblik, 2 bagay ki legal ki se lapolis nasyonal mete avèk lè fòs ame dayiti se yo n konnen, men ou menm si w di w pa gang, Antouka, nou pa konn ki sa w ye. Men efektivman, nou sot tande fason ke Ti Mepri, Ti Mepri li menm li pale nan mikwo laprès kote di efektivman pèp la te mande l pou li akonpanye l pou yo antre Savyen. E yo te menm di ann akonpanye lapolis, li di non, li p ap akonpanye lapolis, kite lapolis fè travay li paske li menm li gen zam ilegal nan men l, li met kò l on kote paske nou konnen match la li menm ki ta pral jwe 14 janvye epi Ti Mepri te gen pou l antre le 15 paske nou konnen nan zafè foutbòl si te Barcelone k ap jwe avèk Real de Madrid nou t ap di s on klasiko lè se Real de Madrid avèk Atletico Madrid nou rele sa dèbi madrilèn. Antouka, sa l ta ye la menm, nou konn èske sa s on dèbi atibonisyèn. E kon se konsa n ap mete l, ti mepri fas avèk nèg Gran Grif yo. Antouka, misye li menm li te fon kout pye tou nan 2 men. Nan 2 men, kidonk Ti Mepri te anndan baz Gran Grif kote l fè konnen li gen 16 tèt nèg Savyen, bon bagay, bon lò a, 16 tèt nèg nan sak kote li nèg yo li menm li koupe tèt nèg yo, li pran tèt nèg yo, li kenbe tèt nèg yo. Pa raple ke m di w ke Odma li menm kote l antere a, li pa antere ak tèt. M pa konnen kòman nèg yo menm ki taktik sa nèg yo anplwaye depi yo fin touye yon moun, yo koupe tèt la. Fò m di w ke nèg sa yo tou yo trè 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 mistik. Antouka, pa bliye tou ke menm jan m te toujou ap fon rale, m te toujou ap rale zòrèy moun k ap jere dosye dwa moun yo nan peyi Dayiti, kote anpil tole fèt. Pa bliye m di w gen anviwon 37 moun ki pèdi lavi yo kote pèp li ankò a menm yo fini avè yo. Ebyen, Ti Mepri bò kote pa l, li fè limyè sou dosye sa. Kote l fè konnen, li di li menm nan 16 tèt gwo nèg gen nan men l yo la, gen anviwon 15 moun tou ke nan moman ke lapolis t ap mennen operasyon an, li te kenbe moun sa yo. Si w fè 15, ou miltipliye l, ou pa miltipliye menm, ou plis li pa 16, ebyen fè tarif la w ap wè konbyen l ba w, ebyen li di gen 16 tèt nèg Savyen ki nan men l, kidonk sa se bon lò a, bon bagay, bon nèg ki nan baz la, epi lòt 15 moun yo, yo ta pral jwenn liberasyon yo paske moun sa yo, yo estime yo pa nan anyen. Efektivman, Ti Mepri bò kote pa l, li fè konnen li pa nan kont, li pa nan kont avèk moun Savyen, men li nan kont prensipalman avèk baz Gran Grif. E Luckson li menm nou konnen ki se monkonpè Odma, bon boul grenn Odma, li menm tou k ap fè dilatwa nan radyo kote l ap di Odma. E sitou jan m t ap fè analiz nan pawòl li yo, fason sikolojikman palan, fason l t ap pale avèk jounalis la, ebyen m te toujou di, èske pa gon ti dout arebò, paske jan n wè misye ap pale, jan misye ap di ke Odma pa isi, l ap pran swen lòt kote, l pa bezwen di kote l ap pran swen, ebyen m te toujou di, èske nèg sa yo menm, fason y ap pale, èske lang yo pa tranble, èske pawòl yo se pawòl levanjil, èske w ka di amèn? Antouka, Ti Mepri li menm li di, pa okipe dilatwa k ap fèt yo, pa okipe pawòl anpil k ap fèt yo, Odma pa la, li menm sètifye kote Odma mouri, e sa k fè nou pa jwenn videyo, nou pa jwenn yon moun, paske pa bliye m te gentan ba nou sou paj Haiti Media 1 nan kote m t ap fè n tande youn nan gang yo ki anndan baz Gran Grif kote l t ap sètifye reyèlman ke prezidan baz la mouri, prezidan l mouri, kidonk Odma n'est plus. Ebyen, Ti Mepri li menm li vin avèk gwo bout tonton dosye sa li fè konnen Luckson, nou konnen Luckson se youn nan kriminèl Golyat nou twòp, nèg sa yo pa manje anyen, anyen frèt, depi bagay la frèt etire nèg sa yo se bon gèp panyòl, bon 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 gwo gwo myèl Sendomeng yo, se yo menm nèg sa yo menm yo manje, kidonk nèg sa yo menm yo bwè san kòm dlo. Luckson te ranmase tout telefòn nan men moun, antre anndan kay moun, pran tout bagay yo konnen ki ka pase apèl, tout mwayen de kominikasyon yo. Li te pran tout nan men moun yo, e moun yo yo menm yo te santi yo vin trè vilnerab paske n konnen nèg sa yo gen men longè grif yo, lè yo met grif sou ou, m p ap ba w manti, se tankou yon malfini k poze sou yon ti poulèt. Antouka, dosye a pale e lòt enfòmasyon ke m ap ba w, Ti Mepri rekonèt reyèlman ke li menm li pa gang. Si l pa gang, antouka li menm li sètifye li gen zam ilegal nan men l e li fè konnen tou li pa nan anyen avèk Jacques Ader ki se li menm direktè depatmantal Latibonit lan, li di l poko janm pale yon fwa avèk nèg yo rele Jacques Ader la paske nou konnen yo tou de, m te kapab di youn se lèt, youn se sitwon, kidonk paske m sot toutalè a la, il y a deux forces armées, gen 2 fòs piblik nan peyi a ki se lapolis nasyonal e les forces armées d'Haïti, ebyen fòs ame sa yo pandan m site non yo la, genlè se, bon m kite yo pou yo pa detounen paske nou wè nèg sa yo y ap dòmi pandan se tan polis nasyonal nan zòn kote zòn de non dwa sa yo, nou ta sipoze wè yon skòt debloke, debake nan wout sa yo la, nan antre sa yo, nan baz sa yo, kote yo egziste nan zòn de non dwa yo, pou yo kapab mete lòd nan dezòd. Antouka, Ti Mepri bò kote pa l, li t ap pale pou l fè konnen kanta pou l ta fè yon ti deplase pou l ta rive nan zòn Senmak la la, li efektivman difisil pou li. Poukisa? Fò ta di, èske n konn wè moun levanjil yo, yo toujou di w si Jezi oubyen Bondye li menm ta fè on segond ap dòmi, ebyen dyab la t ap anvayi yo. Ebyen se nan menm kontèks la tou, Ti Mepri fè konnen nan mikwo laprès kote l pa ka sòti, li pa ka fè wonn pòt, paske si l ta sòti, pèp. Savyen an, pèp ki anndan ba Latibonit lan, ebyen yo menm, ou mèt tande, lè Ti Mepri tounen, se lanmò l ap jwenn, dyab la ap gentan pase pran yo. Antouka, Ti Mepri li menm li fè konnen se avèk pèp la l ap mache, li p ap mache avèk pèsòn moun e li pa bezwen pale avèk okenn enstans konsène nan peyi Dayiti, paske n konnen nèg sa yo gen pèdiyèm nan men yo, yo gen dezyèm rezidans, nèg sa yo gen madanm, lòt ti mennaj, lòt bò dlo, ebyen, Kanta pou itil pèp la, pou bay pèp la sa yo gen bezwen pou sa yo te vote yo a, ebyen yo pa fè l. Pa bliye, pase menm nan sa gen pou wè avèk fòmasyon, fò m ba nou l tou, paske n konnen nou nan yon sistèm la initè. Lè n pale de sistèm initè, paske se yon sèl gouvènman ki reprezante pèp la, ebyen yo menm, èske se pèp la efektivman nèg yo la pou sèvi oubyen se fanmi yo? Paske n wè depi nèg yo pran pouvwa yo vin yon gwo tèt nan peyi Dayiti, Kidonk, yon tèt krapo, ebyen nèg yo menm, yo pran madanm yo, pitit yo, kouzen yo, ti mennaj yo, yo fè kite peyi a, epi yo menm y ap banboche, yo pran tout polis yo met nan do yo, epi kanta pou pèp la li menm, li lage de bwa balanse. Aprè tout dilatwa monpè Odma met avèk nèg Golyat yo, nou konnen dezyèm jeneral baz, twazyèm jeneral baz pran mikwo laprès pou pale, ebyen sèt fwa si se anfas Odma, anfas baz Gran Grif la, n ap pale de Ti Mepri nèg Jan Deni yo, ebyen Ti Mepri pale nan mikwo laprès jodi a, li di tout vire twon nou wè k ap fèt la la nan zafè dosye Odma, se nèg yo menm yo vin an feblès, yo pè pou Ti Mepri pa anvayi yo. Ti Mepri nan mikwo laprès t ap pale nan yon radyo nan kapital la, kote l fè konnen kanta pou Odma li menm, li ka tout kote wi, ebyen kounya la l ap reponn kesyon devan papa Bondye. Se la ke l ye li menm. M pral fè w tande, nou p ap pran twòp pòl apre sa n a vin avèk lòt ti goute, lòt ti analiz. Ebyen, ann al tande Ti Mepri li menm k ap pale nan mikwo laprès, kote l ap fè konnen kanta pou Odma, li pa la, se dilatwa. Ann al tande. Ok, m pa konprann konbyen sekous nan lari a. Tout peyi bloke, tout zòn bloke. Nasyonal bloke. Ok, lè nou gen enfòmasyon ki di wè, nèg yo gen pran M di kote bloke. Bloke lari a. Paske nou te gen pou reponn avèk soufrans ke moun ap soufri a. Ok, lè jodi a panse, mwen menm, pèp la di, yo pa avè nèg yo. Se a pèp la. Nou konnen yo gen zam nan men yo, yo gen bal. M pa vle pou nou ta ale. Sa vle di yo prè pou wi. Pa aso a yo. M di ok. Mwen menm nou gen kèk ti pò, m al veye ti pò sa yo, tout sa k ap travèse. E sa fè yon bann tèt sou rezo sosyo yo, tout sa yo pran yo, yo voye yo ale kote pou y al repoze, pou yo sispann fè Latibonit mal. Ok, lè yo vle m konprann, nèg yo atake nèg yo. Polis ap tire sou polis. Enfòmasyon m gen, yo di wè, polis yo mande m bakòp. M di non, m pa ka, mwen m pa yon leta, m pa yon nèg, m pa yon nèg, m pa yon polisye pou nèg la mande m bakòp. Mwen panse, si nèg la ta mande bakòp pa m, pou nèg yo ekile, pou yo ban m pase ale. M di ok, si nèg pa di m sa, mwen m pa ka rantre sou nèg yo. Fò m bay, si kondisyon lakay mwen kon kondisyon, m pa respekte l. Si m gen lapolis la, m pa sa. Pou lè m vwayaje, m gen respè pou lapolis. Menm si m ka achte yon zam Etazini, m mete l nan machin mwen. Pa gen pwoblèm, men Ayiti, pa gen dwa sa. Men pa gen kondisyon di pou sa. Wi. Men Ayiti anba pou zam. Mwen menm, m pa bay pou an fas a polis yo. M pral di yo, m pral tire sou yon lòt pati. Menm si m te bon, menm si m pa t bon. Fò m jere sa yo. Men m pa antre nan kondisyon sa. E te pa gen okenn lapolis ki te rele m tou, ki te di m, misye, vini ban m sa, ban m yon bakòp. Se mwen k ap di men wi, vini nou ka vini. Non, mwen m pa t vini. 88.3. Lè yo fin di, Odma pran bal. Konfime. Ye Odma pran bal vre. Dezyèm, rele yo rele m ankò di, Odma mouri. M di mesye poukisa ap di Odma mouri a? M di m pa reponn di Odma pa mouri. M konnen m te montre Savyen, m te di, m te ba li dat 15, m ap voye Savyen, m ap voye Savyen tout lang peyi. Lè m yo di, wi, Odma mouri vre. Men m gen yon moun, timoun pa m, ki te voye telefòn nan men tout moun yo, pou moun yo pa di Odma mouri. Lè li di, men wi, Odma mouri. Se w konnen, Luckson met pye sou mo a la, pou l fè tout moun ap pran yon telefòn, ka kay nan men moun, pou yo al videyo Odma. M di ok, pa pwoblèm non. Lè sa vle di, yo bay fouye yon tou la, menm kote gad sèl te bal nèg te bal, te bal nan je. Li te met nan bourèt la. Se bon zanmi Odma, li pral antere l menm kote a nèg la. M te di menm si li mouri pa mouri, sa p ap dekouraje m. Le 15, m ap antre. E konsa tout sa fini. Odma, avè Luckson ap pale, l ap mouri. Bon mouri a. Bon mouri a. Odma, m konn Odma byen, m konn sa Odma kapab fè, e Odma m abitye a Odma, paske Odma se yon nèg show off li ye. 88.3, Modèl FM. Donk, e donk, Mepri, tout popilasyon an nèt k ap koute w la, ou konfime Odma mouri l anba tè? Odma mouri. Ok. Mentnan. Mwen, m di w ap pran swen lè m pale, lè m di mwen, mwen di moun sa menm, li pa mouri vre. Men sa, li mouri, menm si pa menm li mouri. Bon mouri a. Ok. Donk zafè Odma se fini. Moun pa bezwen pale de sa ankò. Non, pale de Nixon, Notrop, Goliath. Ok, Nixon, Notrop, Goliath. Mentnan, daprè ou, poukisa Nixon antre nan bay manti, bay blòf, di misye al pran swen, paske yè swa misye fè yon entèvyou, misye di misye al pran swen, eksetera. E poukisa nèg yo ap fè dilatwa ap fè la, daprè ou? Ou konnen m ka kourante sou yo. Yo panse Odma ki tèt baz la. Tout kontak yo se Odma ki konnen yo. Gen de bagay. Faites du bien à vos oreilles. Écoutez Modèle FM. Alo? Wi. Donk, nèg yo pè ke w pa rantre sou yo. Men w te gen pou rantre le 15. Ou pa t rantre ankò. M te rantre, bon, ou te wè sa k pase? Enben, pale avè nou non. Mazo M4 nan men l. Sa ale nan peyi kote pou l al reponn kesyon moun ki anba yo. Ret la, ret la, ret la. Nan Pòtoprens, gon imaj k ap sikile depi maten la. Gon nèg la ki rele swa Widson ka wè M4 sou vant li. Ou konn imaj sa? M4 sa ap dodo. Sa M4 la genyen? Li nan baz map dodo la. Ah ok, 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 ok. Enhen, enhen. Men sa. M gentan pran yon zòn ki mwen deja, m gentan pran zòn sa, m gentan voye baz mwen al etabli ladann. Ki se rele Baye Leon. Sak pase misye la? Misye a M4 li nan men li tap flannen, kòman nou jwenn li la menm? Men sou yon moto lap pase, li pa konn si m pran zòn sa. M pran zòn nan, depi nan pati minwi. M pran zòn nan, paske nan zòn la yo konn ap vòlè, tankou lè w pran Moje, Lachikòt, Preval, e la anplis yo vòlè vè sou nasyonal la. Mwen m mete al bloke yo, ki nan Kafou Pèy, Mowo Pèy, ap rele m, di nèg yo ap vin tire sou yo, m voye yon baz nèg mwen. Al pran an anndan, si yo pa sou dig larivyè pou m jwenn yo, si yo pa sou tansyon la, sou wout pou yon ti pou m jwenn yo. M voye an baz mwen la, m koumanse ap pran tout kote yo e t ap m rive sou yo. Donk sa vle di ke la e Widson sa, misye tou e misye pa nan batay ankò li menm. Donk M4 la poze. M4 sa pa nan touye moun ankò. M4 sa, li pa la pou ni pou goumen anfas nèg yo. Lè li la pou mare mèt leta ayisyen. Li pa pou mwen, li pou leta ayisyen. Ok. Mentnan, e ou pale m de Luckson, ou pale m de 2 lòt nèg ankò, ki non yo ankò? M gen Goliath, Dèdè, Luckson, avè tout nèg ki sot Pòtoprens, Pè yo ki avè yo tou. An gen nèg ki sot. Nèg Lamanchon yo tou ki avè yo tou. Gen anpil ki se Sen Michèl. Gen anpil tou ki se Mibalè tou. Yo gen ki vle antre. E se m ap tann si tout ka rantre yon sèl kote. Maji, maji a tout nèt. Pou next ba kòman koumanse pran kou, bon kou a. Pou Ayiti koumanse delivre anba gang. Asasen sa yo. Mepri pa yon gang, mepri pap janm gang. Menm nèg a yo, map siveye yo chak a la segonn map siveye yo. Paske yo tire pou konn kote ale. M pa yon grenn bal, yon grenn bal tire pou konn kòman tire. Paske nèg pa m nan koalisyon ke map dirije a, ke se mwen kap dirije l, li gen prensip. E Luckson pran w pou sib, se non sèlman l site nan tout entèvyou ke l bay jiska yè swa. E mwen k anba yo wi. Tout moun nan fè tout sa pou gen moun ki ka arete yo non pa non. E mwen ki vin papa. Wi men eske eske. Se pa mwen menm la se mwen ki fè sann wi. Eske gen espwa ke non nèg ou sot site la yo eske gen espwa ke bagay sa wap rezoud li? Patron m nan se lè nèg yo te pi pwisan m kanpe anfas yo. Patron m nan ou pa konn video yo? Se pa fè video map montre ni fè. Ni kamyon yo vòlè, ni machin yo vòlè. M te moute tout machin kola yo vòlè. Lè nan baz yo m t antre, e pa nan wotè videyo a. Ki de kounye a kòmanse pran kou pou m dekouraje patwon m nan. Bon anpil konsa mawon la. Ban m di w non. Chak jou m pote zògèn nan. Met on verite, met on verite deyò la. Si w t ap bay popilasyon an, tout moun k ap koute w la, on gwo verite. Depi lè batay sa a kòmanse, depi lè lapolis vin antre a jiska aswè a, Konben nèg nan baz Savyen an ki pa ta la ankò ke w met lòd sou yo? Konben nèg, ki kantite yo ta ka ye konsa? Sa k nan men m, sa ki nan men m, tèt ki nan men m, nan tèt mwen ki nan men m, mwen gen 16 tèt ki nan men m. 16 tèt. Nèg Savyen. 16 tèt wi. E pa fake yo, e pa fo yo ye. Nèg Savyen. 16. 16, 16, 16. 88.3 Ok. Modèle FM. Mentnan, Sa fè nou pa ladan, m pa konn kisa lapolis te tire. Sa lapolis te tire m pa konnen yo non. Sa se nèg baz mwen, pase yo, pote yo a reponn kesyon si se Bondye, si se Satan. Ok. Men nou pa pran, apa M4 la, nèg sa yo nou pa pran yo de men de pye? Non, nèg sa yo m pa pran a zam, pase se nan kouri m te pran yo, m pa konn ki bò voye zam yo te. Ok. N ap kouri, n ap kouri nan mouda yo. Dakò. M pral pèmèt ou reponn yon bagay la pou òganizasyon dwa moun yo ki kòmanse ap bay entèvyou isi. Genyen ki kòmanse di se de inosan k ap viktim. Se de moun ki pa t nan anyen k ap pase, k ap kouri viktim. M ta renmen se yon nèg tankou w, se Mepri, ki pote limyè sa a pou tout peyi an. Èske pami moun ki viktim yo gen de inosan ladan yo vre? Waw, ou wè li, sou te wè li paske se nan raje m ye, nèg mwen, nèg ki nan do m nan, pote fè nan ban m. Se m konnen, se lè m poze ou di emisyon t ap rele konsa a 8 è konsa emisyon t ap rele m. M t ap ba w, m te gen tout kesyon nan men m. Ah ok, ok. M prezante w ekskiz pou sa paske se a 8 è m te di w vrèman. A 8 è m te di w vrèman. M pwofite pou m prezante w ekskiz mwen. Monchè, m byen kontan w repete m sa. M ekskize m piblikman devan tout moun paske te gen chen mechan k rele m la a nan Kwadèmisyon, m te oblije pale a misye dabò. M ekskize m Mepri. Sa w di a se vre. Wè. M te gen lis mwen m te pwograme pou m te ba w tout lis moun yo. Ki nèg yo ye, ki nan ki zòn yo te ye, ki kote yo soti, m t ap ba w tout nèt. Ah, n ap planifye pou n fè sa. Yo pale anvan. An yo pale anvan. Anvan yo mouri, yo pale anvan. Epi tou, mwen gen ase ki nenpòt kenzèn moun ki libere, ki libere yo. Ke se fanm, se granmoun, se gason. Ok. Ak timoun, mwen libere yo. Ke lè yo di ap tiye yo, m di no! Se pa yon nèg ki t ap vòlè, menm si moun nan t ap met lajan vòlè, se men e pa li ki t al vòlè a. Mwen pa leta ayisyen. Pa jij pou m jije moun. Si m pa konn moun nan, se gen konbyen zam nan men l, rache m li. Gen anpil ladan yo la, mwen menm ki fè sa m bay 500 dola, sa m bay 200 pou al lakay yo, ke men yo di pa ka lakay yo. Malgre la, aswè a la menm, gen 2 k sot sa vin jwenn mwen la. Ok. Di, men wi, si m rete l ap mouri, men yo pran telefòn nan men yo. Men yo pran telefòn nan men yo, pa remèt nan zòn nan. Mwen menm, m pa lakay moun sa byen. Mwen lakay gang nan. Ok. M pa la pou m ap goumen kont, m ap goumen kont pou m sove yon popilasyon, m pa popilasyon a byen ankò. Dwa de lòm nan. M pa janm ba tout kidnap. M pa janm di anyen. Vyole moun, touye moun, touye jounalis, touye jounalis. Yo pa janm di anyen. Toujou trennen sou radyo, m ap mande kot jounalis, kote dwa de lòm ki gen nan peyi Dayiti. Ah yèswa m di sa wi. Ah m pap baw manti yèswa m di sa wi. M pat janm tande yap pale lè yap vyole moun, touye moun. Se mwen di yo pa ret latibonit kòman yo fè konnen te gen inosan ladan. Ou gen e sam di la wi. Yo pa janm di anyen. Si se pandan blan fè travayèz, travayè latibonit soufri ki te pote non fòs peyi Dayiti. Jounen jodi a li pa menm on ka nan fòs la ankò. Sa. M konnen li pale pou pèp, li pale pou sa k fè malere, malerèz yo, li pale pou moun k ap fè sa k pa bon. Moun k ap fè sa k pa bon an, si w te ka jwenn ou arete l, ou te ka jije l. Si w pa ka jwenn li gen zam, l ap touye moun, chak jou moun ap mouri. Pou Odma mouri a, ou jwenn anpil bal anpil. Paske Odma, l ap voye malèt lajan nan kapital la. Ba nèg yo. Ni rezo dwa de lòm Latibonit yo pa janm di anyen, ni ministè fanm. Men yon granmoun 75 an, nèg yo vyole, plizyè nèg pale sou li. La, ka Odma, yo pa janm di anyen. Epi pou kounya pou nèg. Se sa tande m ap pale. Alò, alò bay mesaj, alò Mepri, bay mesaj la nan Latibonit pou nou, bay li jan w wè m ap di an. Gen dè òganizasyon dwa de lòm ki di se de inosan n ap touye. Sa, m ta renmen w pale l pou nou, se sa k ap pale nan Pòtoprens. M ta renmen w pran son, bay mesaj la, epi pou pwochèn fwa m ap fè yon entèvyou avè w la, e avan 7 fevriye m ap fè yon entèvyou avè w, sere lis la pou bay lis la, pou bay non moun yo, epi pou bay enfòmasyon yo, sa ap ekstrèmeman enpòtan. Ok, gen anpil tou ki lapolis arete tou wi. Ok. Gen sa nou pran tou, nou pran lapolis wi. Paske nou pa bezwen demoute nou sou lapolis la. Lapolis la pi fò pase nou. Paske zam ki nan lapolis la legal. Pa m nan pa legal. Men si se pèp la pran nan men m, m pa ka fè anyen. Menm lapolis, lè yo ta aji, lapolis pa ka di anyen non. Wi, lapolis la nan dèyè li. Ki di mwen menm ki se pou sivil. Dwa de lòm. Dwa de lòm la soti nan mitan pèp la. Ou pa ka pi fò ke pèp la. Menm prezidan pa pi fò ke pèp la. Se pèp la aji. Nan bouch tout moun. Paske pèp la pi fò ke tout sa k ap fèt sou teritwa a. La vwa di Kris se la vwa pèp. Alò, gon pale, ekri sa k pale. Gon moun ki ekri m la kounye a ki di m ou an prive pase deyò sou wout devan Kafou Pè ale tou dwat pou l al Lestè. Èske moun ka pase san pwoblèm? Alèz, alèz kòm lèz. Ok. Alèz kòm lèz. Pa lannuit non, lajounen, lajounen alèz, men pa lannuit. DDA, li sou kontwòl ekip Egri a tou. Ah, ok. 88.3. Men, kouman nouvo direktè depatmantal Latibonit lan, Jacques Cadet, ki rapò yo fè avè n? Kòman rapò yo ye jou sa yo? Ki kontak yo fè a moun Jan Deni ki pa dakò avèk ekip pa w la, ki pa dakò kidnaping, ki dakò riske yo, ki dakò batay kont bandi nan Savyen? E kisa lapolis di avè n? Ki rapò? Èske yo rekonèt sa? Èske yo apresye sa? Èske gon pawòl yo di avè nou? Fantom nan, mwen di w, mwen bò kote pèp la. M pa bò okenn kote leta. Depi nèg la chèf, m pa gen pale avè l. Poukisa? Paske depi moun nan chèf, li bezwen pou Bondye. Jesyon ka pou ou, pou grad, ou ka bezwen tèl wayòm. Pa konsa. Mande, menm lakay mwen gen moun ki pa konnen m wi. Lakay pa m gen moun ki pa konnen m. M pa konn chita okenn moun, e ou ka wè ti malerèz yo ki nimewo telefòn mwen. Ou ka wè ou menm, nan kontak ou gen nimewo telefòn mwen. Depi nèg la ou pap travay pou nèg, pou yon grenn moun, gen nèg se pou yo ou yo bezwen pou travay. Moun pa travay pou yon grenn moun, m travay pou popilasyon. Mwen di w sa ankò, mwen travay pou popilasyon, m pa travay pou yon grenn moun. Mwen pa gen okenn lapawòl a okenn moun ki nan leta, nan tout nivo, depi nan kazèk rive jiska prezidan. M pa gen kondisyon a okenn moun, mwen, yo, m pa di yo pa zanmi m non, paske yo k ap dirije m. M respekte yo. Men, pi gwo moun mwen respekte a, se popilasyon an, pèp la. Se sa. Si prezidan Jovenel Moïse rele w la, demen l mande rankontre avè w, w ap dakò? Jamè. Jamè. Poukisa? Sa p ap fèt. Paske, ban m di w vrèman, menm Senmak m pa ka soti non. Pou m ale non. E m soti tout moun nèg ap pran mwen wi. Depi m soti la tout moun nèt ap pran valiz yo, kite peyi a. Zòn nan. Paske zòn nan yo mete sou do m. Ok. Men pri. Menm manje, lè m fè diri m, se manje m fè bay pèp la wi. Ok, ok. M pa konn si w konn sa tou, e manje m fè pèp la bay chak jou. Gen moun m bay li, m fè bay 3 dola, gen moun m bay. Ok. Men kite m di w, kite m di w yon ti bagay. Ou se yon nèg ki trè lojik, ban m di w yon bagay. Gen de bagay la. M pa konprann. Gen de bagay m wè se ou k ap fè yo la. Konstitisyon an, lajan leta, lajan peyi an, disponib pou premye minis, primati, lapolis bay sekirite. Nan zòn nan la, daprè sa m wè, depi plizyè lane se ou k ap batay e jiska aswè a pou mete sekirite anndan zòn nan. Se pa lapolis. Dezyèmman, gen gouvènman, prezidan, premye minis, afè sosyal ki ta la pou ankadre peyizan yo, akonpaye moun ki pa gen nan men yo a. Ou fèk sot di se ou k ap fè sosyal. De bagay sa yo, èske w konsyan se pa ou k te dwe ap fè yo? Men se ou m wè k ap fè yo, dayè w di yo piblikman. Kòman w konprann sa? M pa ka di m pa konsyan. Si m se yon sitwayen, menm jan prezidan ap travay la tou, se sa k ap travay tou. Se sa k rele im Etazini. Etazini, se sa k rele imaj, se pa prezidan ki rele imaj non, sèlman non. W ap wè gon gwoup moun ki pran tèt yo, ki di se Etazini, se yo menm ki fè peyi a, y ap lage imaj peyi a. Mwen menm, avan te gen maladi kolera ap pase la, m ap pote dlo kote pa gen dlo, m ap bay kach nen, la moun yo te ye. E afè m ap grate m fè l. Tout kote mwen ki gon fay, m prepare l e m pa mete kandida. Paske tout sa mwen ka fèt nan zòn mwen, ki se ka leve bote zòn mwen, m prè pou m fè l pou zòn mwen. Trè byen, trè byen. Gen mwayen, m ta fè l nan tout depatman peyi a. Paske m se. Avan nou remèsye ou e pou entèvyou sa a, e long entèvyou sa a, kisa w wè k rete ki pou ta fèt la a nan zòn nan, aprè tout sa k fin pase yo? Kisa k rete pou fèt? Kisa w wè k rete k pou ta fèt la a, aprè tout sa k fin pase nan zòn nan la? Gen anpil bagay pou fèt. Lè bagay sa yo fin kraze, fò moun yo ka travay alèz, tout moun ka respire alèz, sispann gen fatra nan zòn nan, moun ka jwenn dlo pou travay, e al lekòl. Depi timoun pa ka al lekòl, peyi sa pa ka mache. Depi pa gen sekirite, peyi pa ka evolye. Depi si vye tounen, se moun pran lari, aba, aba, peyi a p ap mache. Donk, se yon moun ki pou pran peyi a pou tounen, sa se peyi pa l. Li men yon se Castro. Se pou kou a demen. Menm nan yon sosyete sa se pou kou a demen. Pou ki sa pa yon Ayisyen, pou kou a demen. Pou di konsa, m ap leve bonè peyi Dayiti. Se sa m ta mete sèlman. Dakò. Mèsi anpil Mepri pou entèvyou sa e n ap gen pou n pale avè w pou pèmèt pou tout òganizasyon dwa de lòm yo k ap pale yo, pou tout lòt moun, pou w founi plis enfòmasyon. Mèsi anpil, se te yon plezi pou n te pale avè w sou Radyo Modèl FM. Mwen menm Ti Boudou mèsi. Sèl grenn bagay m ka di, men se pa mwen pou n arete. E pa mwen pou n ap fè konsiyn. Mwen m se bò popilasyon an. Si n arete m, n ap fè yon bann moun, popilasyon an ap kite al avè m. Nou kite Savyen pou n ale. Nou kite kote gen baz gang yo, k ap fè videyo, k ap fè foto ak zam nan men yo. Yo pa Leta. Konbyen fwa nou konn wè imaj mwen ak zam nan men m? Konbyen fwa nou konn wè m ap kidnape yon moun? Konbyen fwa wi kidnape yon moun? Li pa di wi, frize yon moun. Jamè. Yo vini moun yo vle. Popilasyon an leve sou nou mesye. Leve sou nou, tout mèt zam yo. Ok, mèsi. Mèsi Mepri. Vwala. Vwala. Antouka, sa gen zòrèy pou tande, tande. Paske pwovèb la di, zòrèy pa janm twò long, twò di pou mèt li. Ebyen, an menm jan tou, m ap di w sa, ebyen, bon nouvèl, bon bagay sou Haiti Media One pa janm ka deranje tenpan w. Antouka, ou tande tout sa ke Ti Mepri li menm ki anfas nèg Gran Grif yo li menm, tout sa ke l di. Gen youn nan pawòl Ti Mepri fè konnen ke anpil nèg nan lanmò 100 jou la paske nou konnen baz 400 Mawozo, li menm li detwi nèt paske enstans konsène yo nan lapolis la, yo te rann nèg sa yo yon dezyèm vizit kote yo te vin mache avèk bakolodè, bouldozè, gwo kamyon baskil yo pou yo kapab ranmase tout debri yo, tout dekonb. Paske nèg sa yo menm yo te kraze zòn nan nèt, ki te lage yon nèg tankou Lanmò 100 jou nan mawon, ebyen Lanmò 100 jou, selon tout enfòmasyon Ti Mepri lage la nan kalbas nou, ebyen Lanmò 100 jou, nèg sa yo 400 mawozo yo, yo pran wout Latibonit, yo pral ranfòse nèg Gran Grif yo. Pa bliye non, se sa, nèg Sen Michèl mete avèk nèg Mibalè, y ap fann wout la la pou y al pote ranfò yo bay nèg Gran Grif yo. Ti Mepri bò kote pa l, li menm li fè konnen li pa gang. Antouka, si w pa gang, ou gen zam ilegal nan men w, ou rekonèt ou gen zam ilegal nan men w, si w pa gang, epi w ta di m sa w ye, paske an Ayiti, nou konnen on a deux forces publiques, de bagay ki legal, ki se lapolis nasyonal mete avèk les forces armées d'Haïti. Se yo n konnen, men ou menm si w di w pa gang, antouka, nou pa konn ki sa w ye. Men efektivman, nou sot tande fason ke Ti Mepri li menm li pale nan mikwo laprès kote di efektivman pèp la te mande l pou li akonpanye l pou yo antre Savyen e yo te menm di ann akonpanye lapolis, li di non, li p ap akonpanye lapolis, kite lapolis fè travay li paske li menm li gen zam ilegal nan men l, li met kò l on kote paske nou konnen match la li menm ki ta pral jwe 14 janvye epi Ti Mepri te gen pou l antre le 15 paske nou konnen nan zafè foutbòl si te Barcelone k ap jwe avèk Real de Madrid nou t ap di s on klasiko, lè se Real de Madrid avèk Atletico Madrid nou rele sa dèbi madrilèn. Antouka sa l ta ye la menm nou konnen èske sa s on dèbi atibonisyèn e kon se konsa n ap mete l Ti Mepri fas avèk nèg Gran Grif yo. Antouka, misye li menm li te fon kout pye tou nan 2 me. Nan 2 me, kidonk Ti Mepri te anndan baz Gran Grif kote l fè konnen li gen 16 tèt nèg Savyen. Bon bagay, bon lò a. 16 tèt nèg nan sak kote li nèg yo li menm li koupe tèt nèg yo, li pran tèt nèg yo, li kenbe tèt nèg yo. Pa raple ke m di w ke Odma li menm kote l antere a, li pa antere ak tèt. M pa konnen kòman nèg yo menm ki taktik sa nèg yo anplwaye depi yo fin touye yon moun, yo koupe tèt la. Fò n di w ke nèg sa yo tou, yo trè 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 mistik. Antouka, pa bliye tou ke menm jan m te toujou ap fon rale, m te toujou ap rale zòrèy moun k ap jere dosye dwa moun yo nan peyi Dayiti, kote anpil tole fèt. Pa bliye m di w gen anviwon 37 moun ki pèdi lavi yo, kote pèp li ankò a menm yo fini avè yo. Ebyen, Ti Mepri bò kote pa l, li fè limyè sou dosye sa. Kote l fè konnen, li di li menm, nan 16 tèt gwo nèg gen nan men l yo la, gen anviwon 15 moun tou ke nan moman ke lapolis t ap mennen operasyon an, li te kenbe moun sa yo. Si w fè 15, ou miltipliye l, ou pa miltipliye menm, ou plis li pa 16, ebyen fè tarif la w ap wè konbyen l ba w, ebyen li di gen 16 tèt nèg Savyen ki nan men l, kidonk sa se bon lò a, bon bagay, bon nèg ki nan baz la, epi lòt 15 moun yo, yo ta pral jwenn liberasyon yo paske moun sa yo, yo estime yo pa nan anyen. Efektivman, Ti Mepri bò kote pa l, li fè konnen li pa nan kont, li pa nan kont avèk moun Savyen, men li nan kont prensipalman avèk baz. Gran Grif, Elickson li menm nou konnen ki se monkonpè Odma, bon boul grenn Odma, li menm tou k ap fè dilatwa nan radyo kote l ap di Odma. E sitou, jan m t ap fè analiz nan pawòl li yo, fason, sikolojikman palan, fason l t ap pale avèk jounalis la, ebyen m te toujou di, èske pa gon ti dout arebò, paske jan n wè misye ap pale, jan misye ap di ke Odma pa isi, l ap pran swen lòt kote, l pa bezwen di kote l ap pran swen, ebyen m te toujou di, èske nèg sa yo menm, fason y ap pale, èske lang yo pa tranble, èske pawòl yo se pawòl levanjil, èske w ka di amèn? Antouka, Ti Mepri li menm li di, pa okipe dilatwa k ap fèt yo, pa okipe pawòl anpil k ap fèt yo, Odma pa la, li menm sètifye kote Odma mouri, e sa k fè nou pa jwenn videyo, nou pa jwenn yon moun, paske pa bliye m te gentan ba nou sou paj Haiti Media 1 nan kote m t ap fè n tande youn nan gang yo ki anndan baz Gran Grif kote l t ap sètifye reyèlman ke prezidan baz la mouri, prezidan l mouri, kidonk Odma n'est plus. Ebyen, Ti Mepri li menm li vin avèk gwo bout tonton dosye sa, li fè konnen Luckson, nou konnen Luckson se youn nan kriminèl Golyat nou twòp, nèg sa yo pa manje anyen, anyen frèt, depi bagay la frèt etire nèg sa yo se bon gèp panyòl, bon gwo gwo myèl Sendomeng yo, se yo menm nèg sa yo menm yo manje, kidonk nèg sa yo menm yo bwè san kòm dlo. Luckson te ranmase tout telefòn nan men moun, antre anndan kay moun, pran tout bagay ou konnen ki ka pase apèl, tout mwayen de kominikasyon yo, li te pran tout nan men moun yo, e moun yo yo menm yo te santi yo vin trè vilnerab paske n konnen nèg sa yo gen men longè grif yo, lè yo met grif sou ou, m p ap ba w manti, se tankou yon malfini k poze sou yon ti poulèt. Antouka, dosye a pale e lòt enfòmasyon ke m ap ba w, Ti Mepri rekonèt reyèlman ke li menm li pa gang. Si l pa gang, antouka li menm li sètifye li gen zam ilegal nan men l e li fè konnen tou li pa nan anyen avèk Jacques Ader ki se li menm direktè depatmantal Latibonit lan. Li di l poko janm pale yon fwa avèk nèg yo rele Jacques Ader la paske nou konnen yo tou de, m te kapab di youn se lèt, youn se sitwon. Kidonk, paske m sot toutalè a la, il y a deux forces armées, i gen de fòs piblik nan peyi a ki se lapolis nasyonal e les forces armées d'Haïti. Ebyen, fòs ame sa yo, pandan m site non yo la, genlè se, bon, ban m kite yo pou yo pa detounen paske nou wè nèg sa yo, y ap dòmi pandansetan polis nasyonal nan zòn kote, zòn de non dwa sa yo, nou ta sipoze wè yon skòt debloke, debake nan wout sa yo la, nan antre sa yo, nan baz sa yo, kote yo egziste nan zòn de non dwa yo, pou yo kapab mete lòd nan dezòd. Antouka, Ti Mepri bò kote pa l, li t ap pale pou l fè konnen kanta pou l ta fè yon ti deplase pou l ta rive nan zòn Senmak la la, li efektivman difisil pou li. Poukisa? Fò ta di, èske n konn wè moun levanjil yo, yo toujou di w si Jezi oubyen Bondye li menm ta fè on segond ap dòmi, ebyen dyab la t ap anvayi yo. Ebyen se nan menm kontèks la tou, Ti Mepri fè konnen nan mikwo laprès kote l pa ka sòti, li pa ka fè onn pòt, paske si l ta sòti, pèp Savyen an, pèp ki anndan ba Latibonit lan, ebyen yo menm, ou mèt tande, lè Ti Mepri tounen, se lanmò l ap jwenn, dyab la ap gentan pase pran yo. Antouka, Ti Mepri li menm li fè konnen se avèk pèp la l ap mache, li p ap mache avèk pèsòn moun e l pa bezwen pale avèk okenn enstans konsène nan peyi Dayiti, paske n konnen nèg sa yo gen pèdiyèm nan men yo, yo gen dezyèm rezidans, nèg sa yo gen madanm, lòt ti mennaj, lòt bò dlo, ebyen, Kanta pou itil pèp la, pou bay pèp la sa yo gen bezwen pou sa yo te vote yo a, ebyen yo pa fè l. Pa bliye, pase menm nan sa gen pou wè avèk fòmasyon, fò m ba nou l tou. Paske n konnen nou nan yon sistèm la initè. Lè n pale de sistèm initè, paske se yon sèl gouvènman ki reprezante pèp la, ebyen yo menm, èske se pèp la efektivman nèg yo la pou sèvi oubyen se fanmi yo? Paske n wè depi nèg yo pran pouvwa yo vin yon gwo tèt nan peyi Dayiti, Kidonk, on tèt krapo, ebyen nèg yo menm, yo pran madanm yo, pitit yo, kouzen yo, ti mennaj yo, yo fè kite peyi a, epi yo menm y ap banboche, yo pran tout polisye yo met nan do yo, epi kanta pou pèp la li menm, li lage de bwa balanse.